Jodi a nou genyen Lewa avèk Popo nan yon gran show ki se Poutchi Production. Lewa avèk Popo pral reponn kesyon de krèy. N ap pran yon ti poz, n ap retounen an atandan ke w fè sa si w potko fè l, abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne, abòne, ou konn sa l ye deja. Se nou mechan mesye, nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa mesye. Dèske nou te gitan abòne e m swete nou aktive ti klòch notifikasyon an pou nou kapab jwenn yo an premye. N ap kòmanse avèk Lewa sou krèy. Lewa, kesyon pou ou. Premye kesyon m ap poze w, èske w abitye patisipe nan krèy deja avèk blan? M pa ko fè bagay konsa, m pa ko fè l. M pa ko fè l paske trè to, madanm mwen ap bò kote m, but m pa panse a fè bagay konsa. Ok, ou pa abitye fè krèy avèk blan, se sof, se sèl avèk fi ayisyèn ou fè krèy. Pa gen danje, pa gen danje. Non, non, m pa, jiska mentnan m pa di ke mwen fè krèy avèk ayisyèn non, m pa ko fè bagay konsa. Ok, mwen pa ko fè bagay konsa. Bon. Men èske ou pa ta renmen patisipe nan krèy? Ou poko janm patisipe nan sa, ou poko gen yon zanmi ki envite w nan krèy? Monchè, m pa ko gen zanmi ki envite m nan bagay sa. M pa ko gen zanmi e m pa vle patisipe ladan l paske m vle fè yon liy sosyal. Èske w wè sa m di la? Ok, e pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Popo, kesyon pou ou, èske èske w patisipe nan krèy deja isi Chili oubyen lè ou te Ayiti ou te konn patisipe nan krèy, èske ou patisipe nan krèy avèk blan oubyen avèk ayisyèn, si se avèk ayisyèn kiyès ou pi renmen, kiyès ayisyèn, ayisyèn antre ayisyèn avèk blan yo avèk chilyèn yo, kiyès ki pi renmen krèy, kiyès ki pi ou pi renmen fè krèy avèk yo? Kesyon pou ou Popo. So, mwen byen kontan e yon bèl kesyon. Pou m byen di w ke, di m ki ayisyen ki pa renmen krèy. So, wi, m patisipe nan krèy. Verite, verite pwen kòm. E yon sèl bagay m ap di w, lè ou la fason, kit se ayisyèn, kit se blan, depi se krèy, krèy li ye, li nèt. Ou wè sa m di w la? Epi tou, oparavan, m te renmen krèy anpil, men pou le moman m pa renmen krèy ankò paske m reyalize ke krèy la pa bon pou vi m, epi m gon avni pou m jere, epi tou, non sèlman sa, m gon moun nan vi m nan moman an la ke m renmen anpil, but mwen m fè chwa pa m. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Mwen renmen repons ou a, verite pwen kòm, verite pwen kòm. Pale cho! Kòman sa ye, kòman sa ye? Èske gen verite lakay ou? Ok, dezyèm kesyon pou ou Popo. Èske ou genyen blan k ap okipe w? Paske souvan nou tande medam ayisyèn yo ap plenyen de sa, yo di ti mesye ayisyen yo pa bò isi, pa fokis sou yo vrèman akoz de medam blan yo k ap okipe yo, yo pa rete sou medam ayisyèn yo. Medam yo plenyen sa anpil. Di m pa bò kote pa w, kòman sa ye? Bon, pou m byen di w, isi a pa gen blan. Sa vle di ke tout moun, m ka di tout moun nan menm nivo. But, isi a pa, m ka di ke pa gen blan k ap okipe m. E m pa t ap renmen sa tou. Paske, fò m gen yon respè, m gen respè lakay m, m gen respè pou tèt mwen, fò m travay. Konprann? M pa t ap renmen, si fanm nan ka ban m 10, fò m ka ba l 10 tou, konprann? Konsa m ye, e tou l li ye. Mwen dakò ou lage l san filtè Popo. E avan m tounen sou pale cho m gen yon twazyèm kesyon pou ou. Aprè pou m tounen sou pale cho ki pral jwenn menm kesyon sa yo. Ok. Popo. Èske w abitye patisipe nan cho deja, nan cho kote 3, 4 fanm ap pran plezi antre yo, ou menm w ap bay tèt ou plezi pou kò ou? Bon, lè w di konsa, e m ap ba tèt mwen plezi pou kò m nan, nan ki sans? N ap lage l san filtè jan l ye a, sè ke w ap bat laponyèt pandansetan medam yo menm ap pran plezi, mete plezi nan kò yo, ou menm ou la w ap swiv yo, w ap pran plezi pou kò w. Non, non sèlman, si gen anpil medam la, m pa ka bat lapwent pou tèt mwen. Konprann? Medam yo gen dwa fè lapwent mwen. Ka ban m ti bèf tout bagay, ou wè sa m di w lan. So m bay rezo m pou yon pakèt pil fanm la epi men m ap bat lapwent a menm. Non, sa pa fè sans. Konprann? Trè byen, trè byen, trè byen, Popo, trè byen, mwen tande w, mwen konprann ou, mwen dakò avèk ou. Ok! Mwen kite lòt kesyon yo pou aprè, m ap tounen sou Pale Cho, m ap vin sou ou. Zoe! Kòb la fèt deja! Sanzave! E li l ye! Gang gang. Mesye Leroy, èske ou jwenn fanm blan k ap okipe w? Paske souvan mwen tande medam ayisyèn yo ap pale, ap plenyen, yo di gason ayisyen pa bò isi pa rete sou yo, se avèk blan yo yo plake, se blan yo k ap depanse pou yo, pou yo pa peye kay, pou yo pa depanse, pou yo pa achte manje, paske blan yo ba yo kay, yo ba yo manje, yo pran swen yo. E ou menm, èske sa rive w deja? Dezyèm kesyon m ap tou ba w li yon fra. Èske w patisipe nan cho Madivin deja? Èske ou poste w epi pou jwenn de twa fanm, kat fanm ap met plezi pou tèt yo, ou menm w ap gade, w ap swiv, w ap pran plezi pou kò w? Bon, monchè, kesyon afè fanm ap okipe m lan, negatif. M pa ko janm jwenn sa, epi m jwenn fanm plis renmen m, kòmsi an ane 2018, antre 2019, lè m fèt vin Chili bay, epi m jwenn anpil fanm ateri sou mwen bay, epi apre sa, m jwenn yon lòt fanm epi madanm mwen aktyèlman la, kòmsi nou chanje metòd la. Kounya m ap viv ak madanm mwen, kòmsi m ap viv fidèl a madanm mwen, but m pa nan afè lòt fanm, m pa nan bagay sa yo. Ok. Pou dezyèm kesyon lan, afè jwenn de fanm lan, de madivin ap fè cho, m ap bat lapwent la, non. Mwen konn moute sou sit pono. Yeah, m ap gade ti videyo pono, but afè lapwent la, m pran lisans ladan l. Yo, m p ap ba w manti paske m pran anpil, m fè sa anpil, but ok. Menm ke m pa fè sa chak jou, chak 2 jou. Ok, ou konn sa m di w la? Chak 2 jou, frape sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon. Mwen dakò avèk repons ou yo. Pou ratifye tou, w ap wè m pa vrèman ka gwo. Ou wè sa m di w la? Se ti lapwent la k ap souse m. Ou konprann sa m di w la? Sè ke w fè l chak jou, w fè l anpil. Maten, midi, swa. Oh, frè. Baton! Ou konnen, de madanm w ap ba w kouto, frè. Oblije pran l jan l ye a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mwen vrèman kontan mwen te genyen Pale Cho ki se Mesye Leroy avèk Popo nan Pou-T Production. N ap avanse e m ap di nou mèsi pou yon pwochèn fwa, yon pwochen videyo. N ap tann an gran jan, k ap pi byen prepare, k ap pi bèl, k ap gen plis plezi, Alèz. E k ap gen anpil sipriz tou pou fan nou yo. N ap jwenn videyo sa disponib sou Pou-T Production.